Yo, ban m di w bro, m pa ka di w kraze zanmi a nèg la, e ou konn kijan w ap jere mari w. Men sèl sa m konnen mafya, misye m pa nan dyalòg a misye ankò. Sa di si m t ap toujou nan pale a nèg la baz, m te ka di nèg la konsa men tèl bagay. Bon m pa yon nèg ki gen ti chouchou nan bagay, nan ki dyalòg m bon m kwaze nèg la, m kreve nèg la de je m baz. Prèv a la men men m pral di nèg sesi se lòt bò men men sa m ye menn. Bon menm fi a baz wi menm fi a te di m nan bagay menn pou nou pale m pa nan pale a fi a ankò menn. Yo ou konnen menn m gon bagay m pral regle la m gon m pral fè n ap pale menn. Yo m ap ba w bri ou konprann. Yo yo lè fini tou ou konn lari a danje frè. Fò w veye kò w papa. Yo n ap pale tande frè. Ya. Di jan bagay la ye la frè m pral fè wout mwen la m pa nan pale a misye ankò apa. Pitit m pa konn sa pou m fè menm pitit nan bagay sa. Men kote nou ou ta renmen m al avè w nan moman sa la menm? Bon lavi a e konsa l ye. Kòm gon ti solèy, an nou fè ti avanse bò isit. Solèy la twò cho, kanpe bò isit. Vin bò isit. Ban m di w pitit, di m sa w ap fè mwen non, di m sa w ap fè mwen. Ebyen, sa m ta renmen fè pou w la, m pral pale avè misye pou ou, jis pou m konnen, paske timoun yo ap pase mizè, m pa ka kite timoun yo ap pase mizè, ou konnen nou byen lontan, jis pou timoun yo ap pase mizè, sa p ap fè m plezi paske m gen pitit tou. Ou konnen m fenk sot lòt bò epi ti mwayen m te vin avè m bay fanmi an li. Ou a konprann non m bay fanmi an li paske tout fanmi m te nan mizè vrèman men m vle ede yo. Pou le moman kounye a m pa ka ede w. M pa konn pou lòt pwochèn fwa lè m rive m ka ede w. Men pou le moman m Ayiti a la m pa ka ede w paske m te vin anpil fanmi m nan mal m ede yo, m etire yo nan jan yo te ye a, m oblije ede yo. Epi ou konnen timoun mwen yo tou, fè m voye yo lekòl, fè m achte pil bagay pou yo paske ou konnen m pa t la. Lè manman pa la avè lè l vin la e pa menm bagay. Jan w ta renmen pitit ou mache. Bon cheri sa m ap di w la, pitit mwen m tèlman gen pwoblèm sou kont mwen, men timoun mwen pral lekòl pou m achte liv, kaye. E pou m achte bagay pou yo men m gen pou m tire foto pou yo jiska nan jou m poko jwenn kòb pou yo. E m ap wè sa m ap fè, kòm m te di m pa t ap janm pale a pa m, m pa t ap janm rele pa m nan telefòn, m ap wè m ap rele pa m, m konnen depi m rele l kòman ke l ap ede m yon jou kanmenm. Jisteman, pero m ap pede, m pral pale avè mari a pou ou, pou w konprann. Men m p ap di w si m te wè w non, men m ap pale avè l, si l di m li pa avè w ankò, li pa ansanm avè w, men m ap antre nan santiman l jis pou l pa kite timoun yo soufri paske Cheri, timoun yo pa konn anyen. Timoun yo pa pitit li. Waw, an, timoun yo pa pitit li, enbyen poukisa? Jis ou kite erè sa pase w. E pa fòt mwen, e pa fòt mwen, mwen m bay sa rive m, yon moun gen 5 an avè l, m pa t ap janm kwè yon bagay konsa te ka rive m. Men nou menm fanm nou gon pwoblèm nan nou, moun ki vle ede nou e pa li. E pa lè w jwenn yon nèg k ap ede w, ou gen 4 timoun yo pa pou li. Li pran w avè w l ap ede w, e pa tout bagay pou w fè pou fè moun sa kè l, pou fè kè l pa vin kontan avè w, jis pou l rive ale. Men antoulèka m pral oblije pale avè l pou ou. E m pral rele manman m pou manman m voye kòb lekòl timoun yo mwen. Antoulèka nou tou mache, n ap sere mache, n ap pale. Chèf mesye, pa wè nèg yo nan baz la non menn, pa konn sak pase menn, fòk pase lòt bò a m wè sa nèg yo genyen menn, pase gen lontan m pa. Oh! Sa genyen se pran. Sa genyen menm, w ap bay nèg yo pran menn. M pa wè w non menn, m pa wè w non menn, sa genyen menm. Monchè nèg la menn, nèg trankil menn, ou konn bagay yo menn, nèg pa ka fè fò menn, ou konn bagay yo. Dakò, e lòt ti patnè a menm m pa wè, m pa wè ansanm avè w, ban m nouvèl li non. Ah, w ap pale de Black? Monchè, misye malad menn, misye malad menn, dènyeman m t al lopital a misye menn, kò misye pa bon menn, ou konprann? Bon, ou konn bagay yo menn, dosye a nan men doktè menn. Sa k genyen menm, sa w regle menm? Ou konnen nèg la menn ap gade menn. Se pa vre m ap mache m pa janm wè nou pyès nan nou. Monchè, nèg trankil patnè, trankil, trankil. Ou konn bagay yo. Nèg pa ka fè bri lan peyi sa menn, ou konn kòman peyi a ye menn. Pase depi yon nèg bat kò w lan moman, li p ap bon pou ou menn, ou konprann? Ou trankil menn. E sa l ye menn. Monchè, tèt chaje patnè menn. Ou sonje dènyeman, mèt la, lè n te rankontre a, n t ap pale de yon ti motherfucker, man. Motherfucker sa patnè, man. Black, man. Li fè black yon bagay, patnè. Man. M pa renmen sa misye fè a menm non, patnè. Misye m ta renmen wè menm, man. M ta renmen rankontre avè l, pale. Se li menm Misye toujou konn pase lan zòn nan, wi. Misye toujou konn pase lan zòn nan, non. Non, m konnen ou p ap rate misye a plon, patnè, man. Non, pa bezwen enkyete w. Sa m ap jere tout ti bagay sa yo. Misye, patnè, depi l wè yon fanm lan zòn nan, patnè, fò l rive sou. Depi talè m kanpe nan blòk kay la, m poko janm ka wè yon ti fanm pase. Jan m bezwen yon ti fanm la, m poko ka wè yon ti fanm pase non. Zòn sa la gèlè pa gen fanm. Dat m kanpe la, oh Bondye, voye yon fanm sou chemen m non, voye yon bèl ti pitit sou wout mwen non. Jan m santi m ka pale, e m bo gason m gen stil, fò m ta jwenn yon ti fanm sou chemen m wi papa. Wi, fò w ta fè sa mwen wi God la. M priye w wi papa, voye yon ti fanm sou chemen m wi. Whatever fanm ki vin nan zòn nan patnè men, misye cho devan bann nan patnè men, li pa bezwen konnen madan kiyès men, si fi a gen mari men ak si l pa gen mari, misye foure kò l patnè men. Kòm tou avè m ta pale w men m te di w mwen depi mwen on nèg wè avè madanm mwen m ye men nou ta. Non m konn sa, m konnen w pa jwe men, men pa bliye nou mwen avè w pa menm men, blak a misye pa menm men, ou konprann? Nou mesye, pale avè m, m ap jere tout bagay. Misye rele kapab patnè, misye rele kapab pandan l bay tèt li non kapab la men li genlè konnen l kapab nan tout bagay men. Li konn pase nan zòn nan tou men, ou konprann? M ta swete men pou m rankontre misye men. Non, si se pou rankontre, w ap just rankontre misye trè senp monchè, misye se patnè nou li ye bagay men, ou konprann? Men, men, kòm si nou pa pale avè misye li ka konprann men. Donk e pa sa, lè w pale a misye patnè, bon. Ou konnen tout nèg pa pran menm. Bon, nèg gon moun k ap vin la. Shit, talè, talè, talè. Sanble e misye men, talè, talè. Pridan! Oh, kapab! Sa k genyen freo? Sa k genyen menm patnè m? Sa k ap fèt? Ah, ou konnen men. M pa wè w menm non men. Ah, ou konnen men. Poze men. W ap bwè kòb ou pa? Ou konnen men. Byen abòde. Poze men, m ap lave yo men. Sa k cho men. Ou konnen, n poze tèt frèt n ap swiv. Ah, ou konnen. M pa wè w papa, w ap byen pase men, w ap kale frechè w men. Ah, pa gen anyen k serye. Gade gwòsè chèn ou non papa. Ah, ou konnen moun yo m di w la menm. Ou konnen m toujou gen moun sou mwen, y ap jere m menn, ou konprann. M konn sa papa. M travay bagay. M konnen w kapab vre. M ap bay kou nan zòn. M konn bagay sa, m konnen. Ou konnen depi w wè m nan zòn yo la menn, ou konn kòman bagay yo ye. Ya, ya. M toujou gon jan m kanpe menn. Non m konn sa. Sa k regle menn? Nou tèt frèt patnè, tèt frèt, n ap swiv. Sa l ye, sa l ye menn. Wi. Mache lwen papa. Monchè, ou konnen menn, bò isi a, e la n poze. Mwen e ou m panse ou pa konn pase nan zòn sa menn. Ou konnen m tout kote menn. Ou tout kote. Ou gen rezon rele kapab la vre. Monchè, ou pa bezwen di monchè. Tèt chaje patnè menn. Ou kapab vre frè. Ah, ou konnen menn. N ap lave yo menn. Ya menn. E patnè m patnè sa ye menn. E vre menn. Ah, ok. Oh, bon dèyè sa k gen menn patnè. Mwen. Misye rele 5 plon menn. Oh, 5 plon. Mwen m se kapab menn. E ou menm k ap bay pwoblèm nan zòn nan la medam yo papa. Ki bò sa menn, ou konnen menn. A di medam yo gon sistèm menn, depi yo wè w gon jan w kanpe, e yo toujou rete sou e m pap ba w manti nèg toujou klere, nèg toujou fre menn. Bon wè jan nèg la fre. Yo kanpe m pap ba w manti, yo ban m goute m tou lave yo menn. Ki bò sa menn. Imajine w menn, m pa gon pwoblèm ladan menn. Ou konnen fò w respekte pou petèt ke yon fwa lè w ka, ou ka wè moun nan pou kò l, lè w pase li gen mari, li gen moun ansanm avè l men. Sa e pwoblèm pa l bòdè, m pap ba w manti. Mwen menm m pa renmen, lè m kanpe yon kote kòm ou pa rekonèt mwen menn, ou konprann menn. Non, m konn sa. Ay misye patnè m li konn kòman m fonksyone. Ou konnen menn, depi w bon gason nan zòn menn, tout fanm ta renmen posede w menn. Yon bon sans ke m pase menn. Ou konprann? E nèg toujou byen kanpe nan game nan menn, ou konprann sa m ap di w la menn. Nèg sa yo e patnè m yo, yo konn kòman m fonksyone. M pa anmède yon fi menn. A di, yes man ke m ap pase, si moun nan wè m, rele m, m pale ansanm avè l. Depi moun nan kanpe an kenèp bòdè, li ban m goute, se lave menn. Ou konprann? E mwen, m pa Motherfucker, patnè, m toujou fre bagay menn. Toujou fre nan blòk. Patnè m tou menn, ou konprann sa m ap di w la menn. A di depi yon nèg ou kanpe ansanm avè m bòdè, se, ou konn kòman bagay la fonksyone, se po, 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 plip. Se lave menn. Imajine w. Men dèfwa tou fò w pridan tou papa. E kapab m rele menn. M konnen w kapab, m konnen w kapab, men dèfwa tou fò w relax menn. Ban m di nou menn. Ou konprann? Non, pa gen, non, monchè, pa met sa pyès. Pa gen anyen k ka fè m anyen menn. Non, se e kapab m rele menn. Ou kwè nan sa w di a, ou kwè nan tèt mwen apre Bondye menn. Non, m konn sa, pero dèfwa, bagay yo konn vire menn. Ou kapab menn. Ou pa kwè nan mwen menm menn. Ou pa kwè nan mwen menm? M kwè nan ou monchè. Bon, e patnè m ou ye. Èske w panse t gon bòdè fòkè? Ok, èske w panse t gon bòdè fòkè ki gon fanm ki gen kòb nan zòn nan la? M ap voye nou fre mesye. Ou pa ta renmen patisipe ansanm avèk patnè m nan menn? M ap voye nou fre menn. Paske pa m nan, m ka vire la, m jwenn yon patnè pa m, m pale avè l, men m pa janm mache a moun, m toujou mache pou kò m. Ah, byen, byen, mesye, mwen, m p ap ba w manti, mwen m p ap twò rete nan baz lan, mesye, mwen m prale, paske ou konnen m gon randevou la, men. Ebyen, pa gen danje. A kèk fanm, depi w wè sa, a kèk fanm. Pridan, papa, pa gen cho non, jwe. Ya, pa gen cho, men. Se ke patnè a mwen nan demen. Pa gen danje non, men. Yo, men nan ben m p ap rete tou non, m ap. Yo, yo, gade. E misye patnè, men. Wè misye? Depi w wè fanm rive nan zòn nan, li pa bezwen konnen patnè. Li rive sou li, men. Ou konprann? Li pa bezwen konn si l gen mari ak si l pa gen mari, rive sou li patnè. Non, m konnen yon nèg ou pa jwe patnè, si misye rive sou madanm ou, li ka pran l patnè, men. M konnen ou p ap manke, ou p ap manke 5 plon a nan bouda l. Non, m konn sa, men. Ou konprann? Konnen fòkè l ye, men. Dènyèman la patnè, men. Dènyèman, sa w konnen l fè Black, men. Black gon ti fanm, men. Yo bon zanmi, men. Bon zanmi, men. Misye al kraze ti fanm Black la, men. Sa e bon bagay pou misye fè, men. Si misye ka jwenn zo grann li patnè l t ap bon wi, men. Nèg ki pa respekte moun konsa, e bal ou mèt sou li wi, men. Bon, m konn sa, enben e sa k fè m di w sa wi, men. Ou konprann? Si misye rive sou madanm ou patnè, lè w deja konnen tout sa pou fè. Non, monchè, e mache ak tout la mwen, monchè. Mèt mete sèkèy la dèyè do li. Pa gen danje, m konnen w kapab, men. Enben pa gen danje non, men. N ap wè, men. Bro. Bonswa beauté. Tou chèch ou tou lèd y ap rele w ap fè stil. Ou ka akòde m 2 minit silvouplè? Kòman w ye la? Ou vrèman bèl wi. Pa dat m kanpe la, m ap veye kote ka gon bote k ap pase, m ap priye Bondye. Bondye tande priyè m. Vrèman vre l voye bote a sou wout mwen. An pasan, non pa m se Greg le F degoutan. E ou menm? Bon, m ka poze w yon ti kesyon? Pa gen pwoblèm non. Se sa k devan lari a pou fè la? Veye moun k ap pase pou di w renmen? Premye fwa w wè m pou w gentan renmen m? Non, jis, ou konn santiman pa gen limit. M pa ka kache santiman m. Imedyatman m gen santiman pou ou, m pa sipoze jwenn, m pa sipoze tann li twò ta pou m degaje l. W a eskize m si m abòde m, si m abòde w konsa. Ah bon. Mennaj mwen jalou anpil e m pa kwè si l ap pase la wè m kanpe la ap pale avè w. M pa kwè l ap dakò. Paske, kit li jalou kit li pa jalou, santiman pa m nan gentan fò. M kwè santiman pa m la ap konble w. E menm li menm tou, l ap gentan wè sa. Si w kanpe tande m, se paske m gen yon santiman w vle avè m ki fè w kanpe tande m. Sa ka rive, li pa pwoblèm pou ou, men l pwoblèm pou li. M p ap ba w manti. Negatif. M gentan jwenn moun pa m nan deja. Jis ban m yon minit. Fè m kado nimewo telefòn ou. Non. Plis m pa vle w nan diskisyon avèk mari w. Jis ban m nimewo telefòn ou pou n pale. Jis, m p ap ka ba w nimewo telefòn. Ou ka gen nimewo telefòn. Mari mennaj mwen jalou anpil. Si l ta ouvri telefòn mwen, l wè yon nimewo sou telefòn mwen, m p ap ba w manti, l p ap kontan. M p ap kapab. Ebyen, m p ap dekouraje non chè. M ta swete yon lòt jou Bondye voye w sou chemen m pou n repale, pou w konprann mwen. Ebyen ok, l kòmanse ta, m p ap ka kapab. Ebyen dakò, anvan w ale, ou p ap ban m non non. Bon, ou poko ka konn non. Men m espere ap konnen l yon jou. Ebyen ok, dakò. Dakò. Bondye, fanm nan anfòm wi. Gad mache l non papa. M ap bon kanmenm. Mwen degoutan wi, m ap bon kanmenm. Bonswa, fè bèk la. Oh, bonswa, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M anfòm wi. Waw, ou poze w la nan telefòn ou? Mè wi, m ap wè si m ka jwenn yon ti zanmi la pou m chat la. Waw, mwen ta renmen pou chat avè m pito, men m panse avè Mike li ta pi, la t ap pi bon. Tèt chaje. M ka chita bò kote w silvouplè? Avèk plezi. Waw. Kòman w ye menm anfòm? M anfòm, e ou menm? Aprè tout tan ke nou gen nou pa two janm wè m. Di m nan sa w regle menm. A ou konnen, sa menm. Ki sa pou ta regle nan peyi Ayiti? Anyen pa ka regle, sèlman n ap priye Bondye. pou nou wè kòman sa ap vini pou nou. Wa sanble sa de jou an jou mwen ap pi bèl papa. Se vre. Bagay yo gèlè bon amou wi bò kote w la. Men wi, ou konnen. Kòman nou viv, kòman w pase semèn nan. Ou konnen, bagay yo yonn de, ap gade lavi an. De jou an jou mwen bagay yo ap vin pi di. Selon bò kote w la bagay yo, e sa ki yo ta pi di e pi bon y ap pi bon. Tout sa, n ap fè efò pou nou wè kòman nou ka viv a lavi a, si w pa fè efò, ou konnen, ou pa sipoze kite estrès pote w ale. De konsa, men. Di m non, sa regle menm, pale non. A ou konnen, nou la, m ap gade apre w. Apre, apre m la ap gade. Ou konnen ke chak fwa m rete m santi m pa kite zòn katye kote m rete a la men se yon moun ke k ap ban m pwoblèm anpil nan lavi m la vre wi. A poukisa m ap ba w manti a menm ke si w renmen yon moun ou dwa jis di sa ke lè w renmen yon moun ou pa dwe ap soufri pou li si w pa vle di sa. M pa kwè sa non paske ou toujou sou blag. Kòman m sou blag la? Ou panse yon moun tankou m ta sou blag? E kòman w di? Paske m prèske pa tande w. M prèske telefòn mwen ta ban m yon ti pwoblèm, m te voye kanmbyay, tankou m te chanje l, m achte yon lòt. Pou m achte yon lòt la, kounye a la moun nan ap ban m pwoblèm la, li poko voye kòb la ban m la pou m achte yon lòt telefòn. Bay, m ap tann la mwen, ou konprann. E sa fè nou plis pa pale souvan toujou. Apre sa, madanm pitit ou kòman yo ye? M prèske pa wè w menm non. Ou panse m pap rete la, sa w di m wè m gon bagay m ta regle la anpil. Menm mwen m pap rete piske m ap rive devan la, yon moun t ap tann nan mwen, moun nan pa menm vin kote m. Telefòn. Mèsi. Anben ok m ap vire la. N ap pale ankò? Anben ok dakò. Ok.